Bon dimanch pou chak zanmi k ap gade videyo sa. Kèlkeswa relijyon w, ke Bondye beni w. Medam e mesye, prezidan dominiken an Luis Abinader, apre ke yo te fin touye 6 polisye Lyankou, depatman Latibonit, li gentan ranfòse lame li sou fwontyè a. E m pral di w ki konsekans sa gen sou Ayiti, m pral ba w tout detay san retire san mete, m pap fè videyo a long, jodi a se dimanch pou w ka gade tout videyo a nèt, m pap fè l twò long silvouplè. Pran kèk segond pou abòne, peze klòch notifikasyon an pou jwenn plis. Mèsi. Dezyèm enfòmasyon, Frantz Elbé, nan minit ke nap pale la, yo gintan fè gwo planifikasyon pou yo kapab revoke Frantz Elbé e yap konsilte 2 lòt ansyen chèf polis la pou yo kapab ranplase Frantz Elbé. Yap konsilte pou le moman, m pral baw tout detay sou videyo sa. Medam e mesye, tande sa byen, toutotan lame Dayiti pa sou pye, pap janm gen sekirite Ayiti. E malgre w tande Ariel Henry ap mande chèf polis la kisa yo vle, ak kisa yo pa vle pou yo mete sekirite, mwen menm m pral baw tout esplikasyon pou konprann toutotan, menm si ta gen 20 milyon polisye Ayiti, menm si ta gen dwòn zam, toutotan pa genyen lame, m pral baw rezon an, sa k fè gade videyo a. Apre sa tou, mè konpatriyòt ayisyen, m pral pataje avèk ou kèk gran privilèj ke Ayiti te resevra, men se la Repiblik Dominikèn ki vin benisifye yo apre, e nan videyo sa ou dwe gade l. Ban m kòmanse avèk ou sou fwontyè dominiken an, e avèk Ayiti, sa ou dwe konnen l. Videyo a p ap long, se yon fason pou w ka gade l nèt jiska lafen. Aprè ke yo te fin touye 6 polisye, Luis Abinader deside. Pa bliye, se detanzantan l ap ranfòse fwontyè, l ap ranfòse sòlda wi. Ou raple w la fwa dènyè li te achte yon ekip materyèl pou Ayiti menm wi. Pou l te ranfòse lame li wi, sou fwontyè a wi. Li te achte elikoptè, avyon, gwo cha wi. Espesyalman pou Ayiti wi. Ebyen, aprè 6 polisye fin tonbe Ayiti, li panse ka gen envazyon ki fèt, Ayisyen vin kouri antre tankou lapli, ebyen sa Prezidan Abinader fè, li ranfòse lame li, machin, sòlda plis elikoptè, dwòn ap fè pakou moute desann, sa vle di li ranfòse lame li. E nou menm, èske nou ranfòse lame nou? Medam e mesye, anvan m al touche lòt dosye, ban m tou reponn nou kesyon sa. Menm si Ariel Henry mande Frantz Elbé, chèf polis la, kisa yo vle pou konbat gang? Ekoute, lè m pèsiste la pou lame Dayiti, toutotan pa gen lame Dayiti, p ap janm gen sekirite Ayiti, li enposib. Ban m di w pou ki rezon. Kesyon sanksyon Kanada, kesyon ogmante polisye, kesyon achte zam, dwòn ap toujou gen sekirite paske pou ki rezon? Depi ou gen yon peyi, ou gen 4 fwontyè ofisyèl, san konte yon lòt bann ti kote Ayisyen ap moute desann a pye, ou pa mete lame pou ki siveye fwontyè sa, zam ap toujou antre ilegal nan peyi w la. Sitou yo pa vle w avanse. Èske w tande pou ki rezon? Menm si yo ogmante 50 milyon polisye Ayiti, ap toujou gen zam ilegal ki antre, ap toujou gen gang, kidnapin, dezòd. Rezon an. La premyè choz a fè, medam, mesye, toutotan gouvènman an pa prepare remete lame Dayiti sou pye l nan eta tankou tout lame nan peyi nan mond lan, toutotan li pa mete 2 cha blende, pou l mete elikoptè, pou l mete dwòn nan chak fwontyè ki lye Repiblik Dominikèn, 4 fwontyè ofisyèl, san konte lòt ti fwontyè api Ayisyen ap antre soti avèk zam, p ap janm gen sekirite Ayiti. Nan kòmantè, w a esplike m èske se manti sa ke m di nou an. M pa jis la pou m ba w enfòmasyon sa k pase, men fò m fè analiz avèk ou tou pou konprann on seri de reyalite. Se misyon Mondyal Info 9 sa. E pa jis ba w enfòmasyon, men fòk m montre w kisa bagay la ye egzakteman, medam, mesye, mèsi. Si w ta vle kòm egzanp pou m pwouve, paske m raple lè m te lekòl, m te gen yon pwofesè literati fransèz ki te di m, acto reprobatio incumbit ki signifie an laten, tout fait avancer doit être prouvé, ou raple w lafwa dènyè, yo te kenbe yon fanm ayisyèn, madanm delege a Beladè a, ak 22 000 katouch. Se leta dominiken ki te kenbe l wi, e pa leta ayisyen non. Si se te pou otorite ayisyèn yo, li t ap antre avèk 22 000 katouch pou pote bay bandi bay touye 22 000 ayisyen. Donk, si nan yon peyi, fanm gen aksè ap antre avèk 22 000 katouch, e gason yo menm? Alò w wè, si pa gen lame pou kontwole fwontyè Ayiti-Sendomeng, pnh ogmante achte zam, se lave men siye atè. E achte dwòn tou pou mete, achte kamera pou mete, kamera ki kapab li tout sa ki anndan machin nan pandan l ap vini. Ou pa bezwen kanpe ap fouye sak, e pa vre. Mete 2 kamera la, ou wè lè w pral vwayaje nan nenpòt èpòt nan peyi ki devlope, lè yo pote dwòg, zam, anpil lajan, yo pa bezwen nan fouye malèt la. Kamera tou di men sa k anndan, la gon kòb ki depase. Se sa pou leta ayisyen fè. Sinon, y ap pèdi tan. Frantz Elbé, nan minit ke n ap pale la a, i sou wout pou l pèdi djòb li. Pandan n ap pale la a. Daprè sous enfòmasyon ki vin jwenn mwen dirèk, y ap konsilte 2 ansyen chèf polis la. Yo te revoke deja, pou yo wè kiyès nan yo y ap pran, an palan de gouvènman Ariel Henry a, pou yo ranplase Frantz Elbé. Sa di Frantz Elbé, pandan li la, se jou k ap konte. Sonje m te di w sa, se premye medya ki anonse w sa, pou lè ke ou tande yo revoke misye trè byento, paske li pa bay okenn rezilta. Medam, mesye, Enfòmasyon ou dwe konnen toujou, menm si m konn sa ban m fon ti raple nou ankò de sa k ap pase Ayiti ak Sendomeng. Ase souvan, 80 pousan Ayisyen ap di se Ameriken k kraze peyi Dayiti. Ban m esplike w. Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn, Babalo Punta Cana, La Romana, Higüey, gen kote kapital tou. Gon konpayi ki rele Cepeng k ap bay ki vann leta kouran. On konpayi prive ki rele Cepeng ki vann leta kouran ak tout pèp la. Dèlkò sa, se Preval ki te vann li wi. E pou Ayiti l te vini pou te bay kouran nan tout peyi a wi. Men se Preval ki vann Delco sa avèk avèk Repiblik Dominikèn wi. Èske w tande? Ayisyen babalo. Konpayi Cepeng sa, sa mwen m konnen l m al ladan l m konnen l wi. Delco sa se Preval ki te vann li wi. W ap gentan konnen. Preval ameriken li ye. E pou ansyen vòlè ayisyen ki kraze peyi a. Ban m di w yon grenn bagay ankò. Ayisyen ki Santiago, wè wout k ap fèt Santiago, wout anlè tankou anba. Ayisyen ki kapital, lè w rive Duarte, wè wout anlè kòm anba. Ou wè la y ap fè peyi. Pase plonje Higüey. E pa gouvènman dominiken an ki fè wout sa yo non. Sou Divalye, se konpayi machin Ford ki te antre Ayiti sou Divalye, li te di Divalye pandan 5 lane, pou yo kite l, tande wi, pou yo kite l vann machin sèlman nan peyi a pandan 5 an, l ap fè tout wout ki gen Ayiti pou nou. Leta ayisyen te di l non. Ebyen konpayi machin Ford sa te vin an Repiblik Dominikèn. Se li ki fè wout sa yo wi, e pa leta dominiken non. Men sa k ap vini pou peyi a. Gen bagay ki vini yo vann li. Men privilèj ki vini. Ban m bon enfòmasyon. Fò m rafrechi memwa w pou konnen sous pwoblèm Ayiti kote l soti. Se dirijan nou yo menm ki pwoblèm peyi Dayiti. Èske w raple w lè konpayi Digicel fenk antre Ayiti? Li di Preval pandan 5 an pou m pa peye taks, l ap fè tout wout ki gen nan peyi a pou nou. Konpayi Digicel. Nou renmen bliye, m ap fè nou sonje. Yo te di l non, fò l peye taks. Li pa fè wout la, l ap peye taks. Kounye a la, èske Ayiti gen wout? Pa gen wout non. Gen ansanm de privilèj, yon ansanm de bagay ki enpòtan ki antre Ayiti pou peyi a, yo vann tout avèk la Repiblik Dominikèn. Ban m di w grenn bagay, m sot nan depatman Latibonit. Komin Sen Michèl de Latalay. Wè nan kote m soti a, sila ki bay dirijan ki pi malpwòp. An kreyòl, yo di salòp. Prezidan Preval, i pran 2 manda, ban m esplike w. Prezidan Preval, i soti Mamelad. Mamelad, alepòk, avèk komin Sen Michèl de Latalay lakay mwen, se te yon sèl depite ki t ap dirije yo. Preval pran 2 manda, lè pati Lespwa moute, depi ASEK, kazèk, majistra kominal delege, depite, senatè, rive nan prezidan. Katèl majistra ki moute, ki moute nan peyi, nan lakay mwen, Sen Michèl de Latalay, yo tout te anba Preval. Men Mamelad, ni Sen Michèl, Preval pa fè anyen pou yo non. Pa gen wout la non. Lè w soti Pòtoprens pou pase Senmak, Gonayiv, komin Ènri pou ale Kap Ayisyen, Wanament, pa gen wout non. Kote chyen pa pase wi. Lè w fè yon aksidan la moun mouri tankou lapli wi. Pa gen wout non. Si Preval te yon bon prezidan, lakay ou Mamelad ta dwe gen wout. Lè w pran wout Pil Bowo, lè w pran komin Ènri w moute mòn Pil Bowo, ta dwe gen wout. Wout anlè, wout anba. Yon prezidan yon peyi wi. Sa di pou moutre w dirijan ayisyen, lè m di yo malpwòp la, depi nan nesans wi. Epi sa k pi mal la, lè misye moute li pran pouvwa, li eli avèk tout katèl, tout bay li nèt, pa gen opozisyon anfas li. Ebyen, yo pa fè anyen pou peyi Dayiti non. Medam, mesye, m kontan wè nou wi. Ou sou Mondyal Info 9. Fòk nou toujou ban nou enfòmasyon pou nou konnen. Sa di si Sen Michèl de Latalay, Mamelad, yon prezidan soti Mamelad, li pran 2 manda, li fè 10 an, pa gon bon lopital Mamelad, ou ka fè yon operasyon non. Pa gon, pa gen wout Mamelad non. E la prezidan pran 2, la li soti. Lè m te piti, papa m konn al nan misyon avè m Mamelad, m pase devan kay Preval, m ya montre m kay Preval kote l te ye wi. Ay lè m te piti wi, papa m konn al nan misyon avè m wi. Soti Sen Michèl de Latalay wi. Sa di, lè w rive lakay mwen, Sen Michèl de Latalay, se dezyèm komin ki pi gwo wi. Apre Kwadèboukè, si m pa twonpe wi. Ayiti. Gon kòb ki vini pou te fon lise Sen Michèl de Latalay. Nan Karayib la, se premye lise k t ap genyen wi. Nèg yo pran lajan yo gagote l. Gon lopital ki vini pou ta fèt nan Kalvè, Sen Michèl de Latalay, kote m soti. Lopital pou te fè, ki t ap resevwa anviwon 500 moun pa jou rapid, rapid, bay sèvis fè tout sòt doperasyon la. Nèg yo gagote lajan wi. Pa janm gen ki fèt non. Pa gen wout non. Nèg yo malpwòp depi nan nesans wi. M pa di w Preval soti lakay mwen li pran 2 manda, Mamelad a Sen Michèl li soti alepòk se yon sèl depite ki ap dirije la. Si w rive Mamelad kote chen kouche wi. Pa gon bon lopital, pa gon yon lekòl pwofesyonèl, pa lakay mwen ta dwe gen inivèsite. Paske yon komin ki gen 8 seksyon kominal, Li antoure, li kole avèk Rivyè Latibonit, li kole avèk komin Enri, li kole avèk komin Sen Michèl de la e Sen Rafayèl, li kole avèk e Mamelad. Ta dwe gon yon inivèsite la. E dirijan sa yo, yo fè l? Medam, mesye, m renmen nou anpil wi. Si w apèn branche la, gen anpil bagay ki te vini pou Ayiti, yo vann yo avèk gouvènman dominiken an, avèk yon seri de otorite. Preval kriminèl, Ayisyen ki Sendomeng, ki Sendomeng, konpayi Cepeng k ap bay kouran an, k ap bay kouran an, Dèlko sa e Preval ki vann e pou Ayiti l te ye. Sou Divalye machin Ford, konpayi machin Ford antre Ayiti, li di pandan 5 an pou l vann machin sèlman nan peyi a. Gouvènman di non, li vin Sendomeng, epi di l ap fè tout wout pou Ayiti, li vin Sendomeng, yo resevwa l fè tout wout.